granmoun lontan gen yon bagay ki di, se sou bwa kwochi pou monte pou kapab pote bwa dwat. Pandan ke w sou bwa kwochi a, w ap pote bwa dwat la. Mwen salye ou. Maten an, se pou mwen yon plezi pou m kapab rantre lakay ou, pou mwen kapab salye ou, epi an menm tan tou ankouraje ou. Paske m konnen ke nan peyi kote ke nou pran nesans e ke nou gen yon bagay ki kraze n anpil. Sa ki kraze n anpil, se sa moun di de nou, sa moun ap di de nou, sa moun ap panse de nou. E anpil fwa, nou bloke tèt nou nan yon labirent de mizè e ki fè ke nou pa janm reyalize rèv ke nou ta dwe reyalize. Chak moun ki fèt, li gen yon rèv. Chak moun ki fèt, li gen yon pwojè. Men, anpil fwa, nou menm, etanke Ayisyen, pwojè nou konn detwi pa rapò avèk moun ke nou frekante. Pwojè nou konn detwi pa rapò avèk moun ki nan fanmi nou, ki tèlman se moun ki egoyis ke yo ye, pwojè nou konn detwi la. Men, maten an, mwen vle di w yon bagay. Pa kite pèsòn detwi pwojè ke w genyen. Pa kite pèsòn detwi rèv ke w genyen. Paske rèv ke w genyen an, depi lè w te piti ou t ap panse reyalize a, se youn nan bagay ki kapab mennen ou nan siksè. Paske ou te gen rèv la depi piti. E rèv ke w te gen se pou doktè. Petèt ou kapab pa gen lajan, men ou kapab fè efò, paske gen efò ki depann de ou menm pou w kapab reyalize rèv la. Anpil fwa, ou konn detwi tèt ou pa rapò avèk de moun ke w frekante, de aksyon ke w fè, e sa konn detwi tout sa ke ou ta dwe reyalize nan lavi. Men ou menm, m ap di w, menm jèn, maten an, sispann panse ke sa moun ap di de ou menm kapab anpeche ke w reyalize rèv ou. Paske chak moun ke Bondye kreye, li kreye yo avèk yon destine. Li kreye yo avèk yon plan de vi, yon plan de wout. E plan de wout ke Bondye kreye w la, se ou menm ki pou pèmèt ke l reyalize. Paske Labib pral di ke, je connais les projets que j'ai formés sur vous, projets de paix et non de malheur. Donk, plan Bondye nan lavi n, se plan pou kapab ba nou siksè. Men pratikman anpil dè fwa, nou parese, nou pa vle travay. Men m ap di w yon bagay, pou w kapab reyisi nan lavi, fò w gen detèminasyon, fò w gen konviksyon. M ap eksplike w istwa yon jèn. Yon jèn ki rive, manman l mouri, papa l mouri, li pa gen kouzen, li pa gen tonton, li pa gen pèsòn ki pou panse ansanm avèk li. Men pratikman, pandan ke li pa gen pèsòn ki pou panse ansanm avèk li, men li gen yon rèv. Rèv li, se vini medsen. Men pandan ke l vle vin medsen, donk li pa gen posibilite pou li peye lekòl medsin. Bon, konn sa k pase? Li pase nan nivo ki pi ba, li kòmanse pa netwaye soulye. E pandan ke l kòmanse netwaye soulye, donk li kòmanse reyalize, fè ti ekonomi, fè ti ekonomi, fè ti ekonomi. E pandan ke l ap netwaye soulye, li kòmanse pran lòt ekstansyon, paske ti kòb ke l ap sere yo kòmanse pèmèt ke li kapab panse yon lòt fason. E lè l rive pi devan, lè ke l fin akimile lajan ke l te bezwen pou l akimile, se pa lajan pou l ale nan inivèsite a ke l gentan genyen non, men li akimile yon sòm dajan ki pèmèt ke li kapab kòmanse yon biznis ki pa yon gwo biznis, men biznis ke li kòmanse a, li kòmanse fè siksè ladan l, e apati de la, li rantre nan lekòl medsin. Apati de la, li reyalize rèv li. Donk, pou yon jèn kapab reyalize rèv li, lè ke w pa gen pèsòn k ap panse ansanm avèk ou, ou menm ou dwe panse an gran. Ou dwe panse a fè yon bagay. Menm si sa ke w pral fè a, se yon ti bagay piti ke l ye, men granmoun lontan gen yon bagay ke yo di, se sou bwa kwochi ou monte pou w kapab koupe bwa dwat. Pandan ke w sou bwa kwochi a, w ap koupe bwa dwat la. Men rèv ou, pa janm kite pèsòn detwi l. Pa janm kite pèsòn di ou pa kapab. Wi, ou kapab. Si ou detèmine, ou kapab reyalize sa ke ou vle reyalize. Anpil fwa, se yon gwòs ke ou pran. Anpil fwa, se yon plasaj ke w al fè. Men se pa sa Bondye vle. Ou menm, konnen kisa w vle reyalize. Konnen kisa w vle fè. Swiv li. Koute konsèy ki kapab pèmèt ke w atenn siksè nan lavi w. Paske gen de konsèy ki kapab konstwi lavi w, men gen de konsèy tou ki kapab detwi lavi w. Donk mwen vle di w maten an, sa ke w vle reyalize nan lavi w lan, ou kapab reyalize l. Men sispann fokis sou sa ki mal moun ap di. Paske gen moun ki di ke nan fanmi ke w sòti an, pa gen pèsòn ki janm reyalize anyen. Wi, se vre, nan fanmi ke w sòti a, pa janm gen pèsòn ki reyalize anyen. Men ou menm, ou se moun ki pral chanje istwa fanmi an pou ke sa ke yo te di a, li kapab chanje. Donk, fokis sou sa ke ou genyen kòm pwojè. Si ou pa gen lajan, chèche mwayen abò, paske chak moun ki egziste, li gen yon mwayen abò ki egziste pou li kapab kòmanse yon bagay. Anpil fwa, se wè nou pa wè, men sous dlo a gentan pete deja. Paske Aga, li te nan mitan yon dezè, l ap kriye paske l wè pitit li pral mouri, e poutan sous dlo a te gentan pete deja. Bon pye, men zye l te fèmen. Sa vle di ke mwayen abò ke ou gen bezwen pou kapab kòmanse yon kichòy, petèt yon moun fè w kado 200 pèso, 1000 pèso, itilize l nan yon bagay ki konstriktif pou kapab ale vè lavan, pou kapab kòmanse. Paske jan w kòmanse a, se pa konsa ke w ap fini. Men ke Bondye kapab ba w bon konprann, sajès, pou kapab wè ki tip de mwayen abò ke w genyen bò kote w, e pou itilize l, epi pou atenn rèv ou. Ke Bondye leve w an diyite, ke Bondye fè w pase, ke Bondye pa kite ke w mouri nan mizè ke w ye jounen jodi a, men ke l kapab ouvri pòt siksè pou ou, men yon sèl bagay, mwen kapab di w sa, tout sa ke w vle reyalize nan lavi, se apati de travay. Bondye ba w lasante kòm pi gwo kado, kòm pi gwo richès, men ou menm travay avèk lasante, epi konsa pwospere a tous égards. Ke Bondye beni w. Se te frè w, zanmi w, Pastè Juan Bosquet. Pa bliye pataje videyo sa pou yon lòt jèn kapab jwenn li, e konsa w va beni lavi yon lòt jèn, e Bondye va beni w an retou. Ciao, à la prochaine.